Nou, efektivman, nou soti nan peyi Venezuela, nou te gen yon delegasyon ki te konpoze de minis afè etranjè a, Pierre Richard Casimir, minis povrete ekstrèm nan, Rosanne Auguste, direktè jeneral biwo monetizasyon an, ki te akonpaye mwen pou te ale nan Caracas, nan peyi Venezuela, kote ke nou fè 2 jou entans ke n ap patisipe nan dè evenman. E nou kòmanse avèk yon reyinyon ki te genyen a ui klo avèk vis prezidan Venezuela a, ki se Nicolas Maduro, vis prezidan egzekitif lan. E sa trè byen pase. Nou answit te gen yon reyinyon an prive avèk 19 chèf de delegasyon yo te la, te gen diferan prezidan, diferan premye minis de CARICOM e d'Amerik Latin, kote ke vis prezidan egzekitif lan li fè nou yon deskripsyon de eta sante prezidan Chavez e de li ba nou yon analiz de sitiyasyon Venezuela twouve l jounen jodi a. Donk li rasire tout moun ke enstitisyon yo ap mache e tribinal Kou Siprèm nan li rann yon jijman yè kote ke li di ke ebyen prezidan Chavez kapab prete sèman a nenpòt ki dat ilteryè de dat jodi a, donk ki pèmèt ke gouvènman an li menm li rantre an plas de manyè konstitisyonèl e lejitim. Donk e nou rankontre tou avèk vis prezidan Kiba a ki te la, nou rankontre avèk minis afè etranjè Ekwatè la, e nou rankontre avèk prezidan Surinam nan. Donk nou pwofite de 2 jou sa yo pou nou ranfòse relasyon Ayiti avèk diferan peyi CARICOM yo. Ayiti ap resevwa premye somè CARICOM du 18 au 20 février. Donk nou pwofite pale de sa. E nou pwofite pale de nouvèl Ayiti a, nou pwofite pale yo ke prezidan Martelly pare pou resevwa yo e prezidan an te voye anpil salitasyon pou yo. Donk, swit a sa, jodi a, maten an, nou patisipe nan yon lòt rankont de CARICOM, e rankont de CARICOM dans un premier temps, answit de Petrocaribe dans un deuxième temps. Dezyèm rankont Petrocaribe a, li pèmèt ke minis enèji Venezuela a, ebyen, l prezante yon nouvo plan ki trè enteresan kote ke l ap pale de fè yon zòn ekonomik entegre avèk diferan peyi ki fè pati de Petrocaribe jounen jodi a la, e k ap pèmèt, ebyen, peyi yo fè dè echanj de sèvis, de byen e de sèvis. Donk, Venezuela gen petwòl, pa egzanp, Ayiti kapab gen mango, ebyen, yo voye petwòl la ba nou, nou menm nou voye mango ba yo, e sa pèmèt pou ke Ayiti kapab repeye dèt petwòl lan avèk diferan pwodui agrikòl. Donk, li ta pèmèt nou tou ranfòse pwodiksyon agrikòl. Swit a sa, nou te gen yon bilateral avèk Ekwatè, kote ke nou fè yon envantè de diferan pwojè ki an kou yo, kote ke nou montre satisfaksyon nou. Answit, nou fè yon rankont tou avèk li pou ke nou kapab diskite de yon akò de sekirite alimantè. E nou konnen ke kesyon de stabilite pri a de manje se yon bagay ke fò n jere de prè, fò n gade de prè. Donk, nou pwofite chita avèk li pou nou kapab mete an plas yon estrateji davwa yon akò de sekirite alimantè avèk Ekwatè. E Larjantin menm bagay, nou genyen, yo envite nou pou n al an Arjantin nan le kad don akò de sekirite alimantè. Donk, minis afè etranjè la, avèk direktè BMPAD la, epi anbasadè Dayiti o Venezuela, yo menm yo pral reprezante nou nan rankont sa a, pou ke nou chita avèk Larjantin pou nou kapab vanse sou yon akò de sekirite alimantè. Donk la, nou pale de ranfòseman pozisyon nou nan Petrocaribe. Vis prezidan Venezuela, Nicolas Maduro, li reyafime piblikman nan televizyon an piblik ke li sipòte Ayiti a 100% e l ap sipòte nou pou pwochèn ane k ap vini yo e pratikman an pèmanans. Donk, li montre nou sipò total e absoli. E nou menm tou, an retou, nou bay yon sipò total e absoli, e vreman yon solidarite ant de peyi yo. E nou konnen bon relasyon ki genyen ant Venezuela e Ayiti. N ap kontinye konsa, n ap kontinye konprann, ebyen, pwoblèm ke peyi latino-ameriken yo genyen, pwoblèm ke yo konprann pwoblèm ke ann Ayiti nou genyen, ebyen, ansanm, nou mete kò nou ansanm, ini, pou nou kapab takle pwoblèm sa yo avèk solidarite, avèk konpreyansyon mityèl e avèk respè. E mwen fè anfaz sou mo respè a, paske pandan 2 jou nou te la yo kap santi ke pèp venezuelyen an, de pi ba fonksyonè a, a vis prezidan an, a menm prezidan peyi a, gen yon respè total pou Ayisyen. Yo renmen Ayisyen. Donk, nou menm, nou pa ka endiferan a sa. Donk, jodi a, mwen pran lapawòl devan yon foul danviwon petèt ant 50 a 75 mil moun ki te la, ki t ap gade, e kote ke nou te bay vreman yon remèsiman, yon gratitid pou tou sa ke Venezuela ap fè nan peyi a, e tou sa ke yo pral kontinye fè nan peyi a. Donk, sa te trè byen pase. Donk, nou fè yon sejou trè kout. Ou konnen nou gen anpil travay pou n fè isi a. Donk, nou fè yon sejou nan anviwon 36 èdtan. Vit fè, trè byen, trè pwofesyonèl. M panse ke rezilta yo la. Nou ranfòse pozisyon nou nan Petro-Caribe. Nou ranfòse tou de nouvo akò ke nou pral gen avèk Ekwatè e Ajantin nan sekirite alimantè. E donk, kounye a la, nou pase balon an bay ministè afè etranjè la pou konkli akò yo e pou kontinye tou nan politik ke gouvènman Martelly Lamothe la fè pou nou kapab ranfòse sekirite alimantè peyi a pou anpeche jisteman fliktiyasyon pri yo, pri de 5 danre prensipal yo. Nou bezwen pri yo stab e pou sa n ap envesti nan sa. E youn nan rekòmandasyon ke Komisyon Stabilizasyon Pri a te fè, se te gen dè akò bilatero de gouvèneman a gouvèneman. E se sa ke nou fè. E la a nou an meyè pozisyon, nou an trè bòn pozisyon. Donk, an rezime, nou ranfòse pozisyon nou avèk peyi Venezuela e n ap pral genyen 2 nouvo akò de sekirite alimantè avèk Ekwatè e avèk Lajantin, tou sa an 36 èdtan. Mèsi.